Bonjou, bonswa, mes frères et sœurs. Que la paix et la grâce de Dieu vous soient données. Mes frères et sœurs, nou salye w nan non Jezikri de Nazarèt ki gen tout pouvwa. E sijè nou pou jodi a n ap trete, kiyès moun ou genyen kòm zanmi w? Kiyès moun ki ou genyen kòm zanmi w? Ki moun ou pran pou zanmi w? Menm jan la parole de Dieu fè m konnen nan Apokalips chapit 21 vèsè premye, Jan nan vizyon nan vil de Patmòs li wè li di, Puis je vis un nouveau ciel et une nouvelle terre, car le premier ciel et la première terre avaient disparu. Men se swa nou vin pale de nouvèl tè sa a avèk nouvo syèl sa ki gen pou vini an. Ki zanmi w te fè pandan w te sou tè a pou w kapab eritye le vrè syèl? Nouvo syèl sa, menm jan Jezi di nou nan Jan 14, li gen pou l ale, men li gen pou l retounen. Li di, là où je suis, tu seras avec moi. Kote l ap ye a, se la n ap ye. Men si ap gen yon nouvèl syèl, ou pa konn kote w ap ye nan jou sa a. Men, li di m yon pawòl ki bon fò nan 1 Jan 2, vèsè 15, N'aimez point le monde, ni ceux qui sont dans le monde. Gen anpil moun ki p ap kapab nan nouvèl syèl sa, se paske bagay lemonn twò atire yo, paske se zèv lemonn yo fè, se zanmi lemonn ke yo fè. Lè w se kretyen gen de bagay ki pa pou ou. Gen de kote w pa dwe chita. Gen de zanmi w pa dwe fè. Gen de zanmi gen de konsèy li pa ka pote pou ou. Paske l pa yon vrè zanmi. Labib di, N'aimez point le monde, ni ceux qui sont dans le monde. E l di, Quiconque aime le monde, l'amour du Christ n'est point en lui. Depi w renmen lemonn, lamou Kris la, li pa nan ou. Il est écrit noir sur blanc. Non pa m se Dave, lòm saj la. Pa bliye sajès se lavi. Avèk sajès ou, ou kapab eritye syèl sa a lè Jezi Kris va vini. Pa bliye nan Apokalips chapit 20, li vèsè 13, li di, La mer se rendit, les morts qui étaient en elle, et la mort et le séjour des morts rendirent la mort qui était en eux. E ou menm, si lanmè ap remèt mò, hein? E ou menm, kote w ap ye nan jou sa? Lemonn fin disparèt nan plezi, nan banbòch, dèske anpil nèg nou wè ki di ki aple, yo pa aple vre. Yo fè legliz la jan yo vle, moun mèt vini avèk zanno, moun mèt vini avèk alonj, moun mèt vin legliz toutouni. Sa pa fè lidè yo anyen, paske yo pa gen apèl de Dye, yo pa gen vokasyon de Dye. Se sa k fè anndan legliz yo nou twouve lidè, lidè nou t ap di sa semèn pase a, nou twouve lidè vokasyon e pwofesyonèl, okazyonèl. Men on nè pa twouve lidè vokasyonèl. Lòm ki avè vokasyon de Dye pou k mennen pèp la vè le syèl. Men frè e sè, ann chanje konpòteman, ann tann vokasyon de Dye. Epi konsa n ap fè yon travay ke Dye l ap pran plezi ladan. Se te zanmi w frè David. Ke Bondye beni.